Lola respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis 509 is back. Jodi an guys mwen vin debat yon sijè ansanm avèk nou ki ase enteresan, ke mwen tonbe sou li pandan map surfe sou YouTube. Men avan sa, mwen gen de twa ti kesyon pou m poze nou ki se, Èske w abòne deja a chanèl YouTube mwen an? Ou menm menm kap gade video, ou sur ke w abòne deja? Poukisa wap bay manti? Ebyen fè sa kounya, klike sou abòne oubyen subscribe, epi tou klike sou ti klòch lan pou lèm lage yon nouvo video pou ka gentan premye moun ki wè li. Pa bliye tou guys, fòk nou kòmante video yo, fòk nou pataje yo pou nou envite lòt moun vin fè konesans a chanèl YouTube mwen an. Paske se sa ki ap ankouraje m pou m kapab kontinye. Sijè de diskisyon an guys li pa yon lòt, li pa lòt ke èske ou konn abitye mande yon moun pou li ede w deja, li refize ede w e ke ou ba l pote chay de echèk ou ke w pran vizavi de èd sa ke w te mande l la. M pa menm bezwen dèyè kamera a kote w ye an pou m konnen ke w ap di m wi. Paske sa rive nou tout deja ke nou mande yon moun èd, ke li gen posiblite pou li ede nou, li pa fè l. Men lè konsa, nou jis deside nou di a, se entèl ki pa t ede m ki fè jodi an m ka rive nan sitiyasyon sa ke m ye a. Nou jis santi nou pi byen lè nou annik pot bay chay la pote a yon moun, epi lè konsa nou chita n pa fè anyen ankò paske nou pa vle eseye anyen paske n te mande yo pa t ede n. Ebyen ban m di w. Pa gen pèsonn moun ki ede yon moun san l pa jwenn yon bagay an retou. Mwen pale de enterè pèsonèl pa l. Li kapab lajan, li kapab relasyon, li kapab yon konesans anplis. Sa vle di pou yon moun ede w fòk li ka gen yon bagay ke l ap tire, fòk li gen yon pwofi ke l ap tire. Si l p ap tire pwofi, l p ap ede w. Se sa k fè tou, si w pa ede tèt ou, pèsonn moun p ap ede w. Pèsonn p ap ede w. Se ou menm dabò ki pou ede tèt ou pou jwenn èd de lòt moun. N ap pran egzanp ki trè senp. Imajine w ki o bò de lawout ki pran pàn machin, ou kanpe w kanpe w kanpe w kanpe, w ap fè otostòp, ou pa janm jwenn pèsonn moun ede w. Men eseye pran machin sa, kòmanse redi anba l, kòmanse pouse l oubyen kòmanse leve kapo a fè yon bagay pou wè si pa gen yon chofè k ap kanpe kanmenm k ap mande kisa w genyen. A, pàn gaz ou pran la patnè? Oubyen madam, pàn kawotchou, kijan m ka ede w? Poukisa l mande w sa, se paske w gentan fè premye pa. Se menm jan tou, ou pran kle kay ou, ou ba yon moun kenbe li, epi ou al fè yon semèn, yon de twa jou deyò, epi lè w tounen, moun nan te gen afè l pou l al regle, li al regle l, ou pa ka antre nan kay la. Pòt yo fèmen. E nou pral chwazi di ke se moun sa k fè w pa rantre nan kay ou, paske kle a te nan men l. Men pou w pa poze tèt ou kesyon, poukisa kle w te nan men moun sa, kle kay ou te nan men moun sa ki pa gen okenn enterè anndan kay lan, ki pa gen anyen l ap vin regle de serye, ki pa gen anyen k atire l anndan kay lan, epi ki jis pran kle li al fè sa l, l al regle afè pèsonèl li. Se pa kay li dayè. Donk se jis pou vous dire, sispann mete responsabilite sou do lòt moun lè nou echwe oubyen lè nou mande yon èd pèsòn pa vini nou an èd. Dabò fò w kòmanse. Dayè nou toujou ap repete sa, aide-toi le sel t'aidera. Donk lè nou repete l, èske nou repete l pou ryen? Non, se paske nou fè plizyè eksperyans pa rapò a sa ki fè nou repete l. M ap pran yon dènye egzanp ki trè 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 senp ke ki ke n abitye avè l tou, se koutim nou. Imajine w ou p ap travay. Ou pral labank, ou pral mande prete pou monte yon antrepriz oubyen pou w al fè komès. Dayè, bank pa prete moun ki p ap travay. Ou dèfwa w konn di konsa, bon poukisa se moun k ap travay yo prete? Mwen k p ap regle anyen, se mwen k pou ta jwenn èd, se mwen k pou ta jwenn prè. Men non! Se paske fòk ou gen yon genyen yon minimòm pou lè ou fin prete afè moun sa a, lè ou fin prete lajan sa a labank, pou w ka remèt li demen. Men si w pa genyen ditou epi labank rete l ap prete w. Jodi a w pral vini, w pral di, a m pa t vann, o biznis lan pa t rapòte m anyen, m pa gen kòb la non pou m remèt jodi a. Fè efò pa w avan, tande. Fè efò pa w avan pou mande moun ede w avanse. Travay ak tèt ou pou ka gon minimòm pou sispann rayi yon moun lè kòmsi ou wè l nan pozisyon pou l ede w li pa ede w, paske li pa dwe w sa. Se si l vle. Se si l vle, li vle ede w, li ede w. Li pa gen okenn obligasyon. Lè m tonbe sou ti sijè sa sou nèt la, m di waw, s on kotidyen ke n ap viv chak, s on kotidyen ke n ap viv. Ke moun nan mande w èd la, m ka chwazi pa fè l. Oubyen m ka pa dispoze pou m te fè l nan moman. Oubyen m ka pa fè l. Men w pa oblije like ou rayi moun nan poutèt sa, oubyen lefèt ke ou pa rive a yon echèl, ou di oh se paske entèl pa t fè tèl, pa t ede m lè m te mande l. Non. Si w renmen plis, si w ta renmen konnen plis, si w ta renmen plis motivasyon, e si tip de videyo sa yo enterese w, abòne a chanèl la and kite yon ti kòmantè tou pou kapab fè m santi ke m p ap travay an ven, ke nou apresye sa k ap fèt la. And n ap jwenn challenge wi lòt semèn, n ap jwenn challenge, n ap jwenn tout lòt bagay yo. Men semèn sa m pran le tan pou m pataje de bagay pozitif ansanm avè nou, de panse pozitif, de panse ki pou montre nou kijan pou nou reyaji fas a tèl ou tèl sitiyasyon, pou sa ede m tou mwen menm nan rechèch mwen, paske pandan m ap fòme nou mwen menm tou m ap, pandan m ap enfòme nou m ap fòme tèt mwen, pandan m ap fòme nou tou m ap enfòme pou m ka vin fòme nou. Donk se tout yon repetisyon, se tout yon woulo k ap fèt. Donk m espere nou abòne sensèman a chanèl la, ke nou di m yon mèsi, yon j'apprécie beaucoup, nenpòt sa w vle, men kite yon kòmantè kanmenm. And jan m toujou di l la, slogan p ap chanje, se toujou menm nan, Frè 509 renmen nou konsa.